E wè, lè m strese, m ap dòmi, epi m ap woule bò tèt mwen. Le premier de. Le premier du dernier. Non, pas le dernier, hein. Le premier du dernier de la semaine, ok? Ou pa sipoze pran 24. Ou pral fè ti pitit la vin sote nan vant ou kon ti sotrèl. Le premier de l'été. Ah, ok. Attends, attends, kòman m fè la? Oh. Premier de l'été. M konn tèlman rale dlo an, li m kite tout glas yo. Aprè 2 minit, li vin san gou. Bon, lè m pase, m di, je peux-tu le refill? Hein? M di, ben, j'ai juste pris une gorgée, c'est fini. M pase vin la. Facebook, wi. M pase vin la. M swaf. Se pou m di epav Monreyal yo k ap swiv mwen an. Kite bounda paj mwen an trankil. Lè w wè m monte sou Facebook, m lage afè m, nou pa gen nul dwa pou n al rele on X pèsòn nan fanmi m pou n al poze kesyon. M ap fè nou kite soumoun wi moun Monreyal sa. Ou konn fè soumoun konsa. Nou konkou moun ki konn manje nan bwat fatra nan latrin man. Mwen lage afè m sou paj mwen, si w gen grenn nan bounda w, w ap rele m pou poze m kesyon. T'as pas afè al poze X pèsòn kesyon dans la famille. Se Midlène ki lage l, se paj Midlène li ye. Rele Midlène. Ou konnen lè w vle, n ap pran bagay yo un jour à la fois. Ok, rele Midlène. Pa gen afè pou al poze rele X pèsòn de kesyon pou al, non! Nou soumoun twòp epav Monreyal. N ap pran pòz soumoun nou epi nou pa gen grenn nan bounda nou. Fout vin ekri m pou m plen bounda nou m antre nan tout fyèl manman nou. Why n ap rele X pèsòn? Se sou paj mwen m lage afè m. Pa fout swiv mwen. Bann boul nan gyèt manman nou. M'en kòman fè nou soumoun konsa non moun chen moun Monreyal sa yo. L anfòm wi Dumas. N ap pran bagay yo yon jou a la fwa. Nou frekan twòp, nou soumoun. Comme ça se peut pas. Ap vin fucking rele fè des appels. Nou pa konn nimewo telefòn mwen? Rele m pou m plen bounda nou. Rele m pou m plen bounda nou. Wi Sofia. M pa ka chak tan m ekri yon bagay sou Facebook mwen m lage pou yon pèmèt w ap vin like oh, oh. Ou wè m ap pede lage foto mwen. E fout premye fwa ou wè m ap lage foto mwen. Ok sa lè m ap mouri m ap konnen. M fin lage foto sa yo. Premyèman se pa foto mwen m ta pral lage. M ap chèche yon bagay sou Facebook. M tape yon bagay epi album foto sa vin monte. M di, oh, gade album foto sa vin monte. Kounye a m pran grenn pa grenn, mwen reposte foto an. Mwen pran menm sa m te ekri an, mwen reposte foto an. Imagine-toi donc que, gon lide m ki di m, quelques heures plus tard, si w al verifye, gon lide m ki di m, screenshot li pou m relage back. Pou m di se pa premye fwa m ap lage manman m sou Facebook. M toujou lage manman m sou Facebook, bann chyen, bann soumoun, bann manjèt kaka. M toujou lage manman m sou Facebook. Apa lè l malad ou x bagay rive, whatever, m ap onore manman m. M toujou ap pale de manman m. M p ap fè yon live pou m pa pale de manman m. M p ap fè yon live pou m pa pale de manman m. M tout tan kay manman m ap pale a manman m. M konn nan live m ap filme manman m ba nou. Ki rapò w? Bann kolangyèt manman nou. E mwen ki fè nou pa fout gen manman? Bann boul langyèt manman nou. Pa fè m kaka konsa. Lè m ekri afè m sou Facebook, ou n ap fout vin rele lòt moun pou n ap poze kesyon. Oh, e kounya nou konprann poukisa m t ap poste manman m nan. Nou pa t fout wè depi jiyè m te lage foto sa yo? Foto m a rad long a manman m nan. Se fout 2 zan wi l genyen m te fout lage lè m te nan maryaj lan. Ki rapò w? Bann kolangyèt manman nou. Nou toujou la pou n ap fout foure dwèt nan bounda m. Bann chen. Sa nou fout gen nou swiv mwen konsa? Bann malpwòpte, bann kolangyèt manman nou moun Monreyal sa yo. M konn fout vin mande grate chodyè lakay nou. Lè m fout grangou, m konn fout vin mande nou. Lè m fout bezwen pase kat mwen, m konn fout di nou voye 20 dola ban mwen. Bann chen. M pa fout di nou pa fout sive bounda paj mwen. Bann manjèt kaka. Moun Monreyal sa yo di kaka ya n ap manje. Lè yo fout voye lajan ba nou, e kaka nou manje avè l, man. Nou fout fout enève m twòp, man. Nou twòp vin veye tou bounda mwen. Tout sa m fè, sa fout konsène nou. Lè sa fout konsène nou konsa, fout rele m pou m antre pye m anndan tou langyèt manman nou. Paske wè moun nan k rele m nan, m di moun nan, pa di yo rele Midlène. Se pa ou pou yo rele, se sou paj mwen li ye, di yo rele Midlène. Nou soumoun twòp, bann manjèt kaka. M pa fout veye bounda nou, m pa fout konnen nou. Pa fout veye bounda paj mwen, bann chen malpwòpte ki rele nan Montréal yo. Malpwòpte kaka sa yo. Pa gen okipasyon k fout genyen nan Montréal, man. Fout gen moun k ap fout mouri nan fout viris lan. Al fout bay tèt nou okipasyon, man. Y ap fout peye nou wi, bann kolangyèt manman nou. Nou fout veye bounda m lage foto manman m w ap vin pèmèt w ap vin di ke oh, poukisa m ap pede lage foto manman m. Ou pa fout konn abitye wè foto manman m sou paj lan deja? E fout premye fwa nou fout wè foto manman m? Foto sa yo e foto m reposte, m reposte mwen. Paj sa gen 2 zan. Fò foto sa yo la depi 4 fwa wi yo reposte sou paj lan. Yo fout la depi 4 fwa sou paj lan. Pa fout fin siveye langyèt mwen, bann kolangyèt manman nou. Lè m bezwen sitwon, m bezwen zoranj si pou m lave tou langyèt santi m nan, m pa fout konn vin frape pòt nou. M pa fout konn vin mande nou. Pa fè m kaka konsa. E pa bagay pou nou ta fout fè ap vin rele lòt moun, nou pa menm konn kisa lòt moun nan, kisa moral lòt moun nan ye. Nou pa fout bezwen konnen, ap fout vin rele lòt moun ankò, kou lòt moun nan te fout zanmi nou l te ye, fout zanmi nou l ye. Kòm nou, kòm li pa gen menm karaktè avè m, si l te gen menm karaktè avè m, li ta di nou boul langyèt manman nou wi. Men m di pou sa w pa di yo boul langyèt manman yo. Kòm li pa gen menm karaktè avè m. Se avè m pou nou te jwenn. Pou sa nou pa, pou sa nou pa, poukisa nou pa, poukisa. Mwen m te ba Mendel tou wi, m t ap fè mennaj kay manman m nan epi m te kay Mendel. Poukisa nou pa fucking rele m? Monte sou paj mwen vin poze m kesyon, m foure pye m anndan langyèt nou. M detripe tout fèy langyèt nou m met atè. Oh oh. Moun Montréal sa m pa konn kòman fè soumoun konsa. M poko janm wè yon nasyon soumoun sa e chen ayisyen kaka santi fò ki nan Montréal sa yo menn. Depi maten m te anvi monte pou nou wi. M te fè lontan m te anvi monte la wi, 2 zè la m ap met dlo nan diven m pou m monte pou nou wi. Sa k enève m nan poko sa k enève m non. Se lè w di a ke oh yo wè m ap poste foto manman m, oh kisa manman m genyen. Oh yo wè m ap poste foto manman m, oh kisa manman m genyen. E fout premye fwa foto m ap poste manman m gwo langyèt manman w. Ou pa fout wè menm foto sa yo te fout poste an jiyè an. Fout konbyen jiyè m te fout poste foto sa yo wi boul langyèt manman w. Se yon bagay m ap tcheke sou Facebook lan epi m wè foto an monte. M tape Midlène sou yon lòt paj Facebook, m tape Midlène epi m wè foto yo monte, m di oh, ban m poste ti foto sa yo back. A menm panse an. Menm panse an. Sèl diferans lan, nan sa m poste yè an, m manke yon grenn foto. Alafen m vin, lè m vin wè ke m manke yon grenn foto, m pa t mete yon grenn foto, m vini m poste grenn foto an pou kò l, mwen di tout moun, men frè m k ap fè m frekan. Sèl diferans lan, m pran yon grenn foto manman m pou kò l, mwen pran, mwen di tout moun ki gen manman yo, ke manman yo te mouri, ke manman yo vivan, lage foto manman yo la, e m ap di tout moun mèsi, nou gen bèl manman medam. Tout medam ki te gen kran, ki te lage manman yo, ke manman yo te pòv, ke manman yo te machann chabon, ke manman yo te bouzen, ke manman yo te whatever sa manman yo te ye an. Tout medam ki te lage foto manman yo, tout medam ki te mande lage foto manman yo, m ap di nou mèsi, nou ban m kouraj, nou gen bèl manman, manman nou pran swen manman nou, toujou bay manman nou love, menm lè manman nou ta malad, riske vi nou pou manman nou. Paske menm jan tou, lè nou menm manman nou te fè nou, nou te konn ap fè dan, nou te konn gen dyare. Mwen menm m se yon moun ki te malad lè m te piti. Lougawou t ap manje m kankou m konn tande, bèlmè t ap manje mwen. Manman m te monte lesyèl pa do avè m. Li te konn al dòmi devan legliz avè m. Manman m te konn al dòmi nan kafou avè m. Nan kafou kat kwen devan Sentàn manman m te konn ap dòmi avè m. Sa vle di jounen jodi a la, menm lè manman m ta gen kowona kòman l ye an, m pa kè pou m monte, pou m monte m al bay manman m jounen. Depi 10 è di maten m kay manman m e kounya m kite kay manman m la. Depi 10 è di maten m kay manman m e kounya m kite kay manman m. Sa vle di ke m pa kè menm lè m ta vin gen kowona mwen menm m konnen ke kowona p ap fè m anyen, l ap jis pase sou mwen sèlman. Paske m konnen ke m gen plis sante pase l, l ap jis pase sou mwen. Jiska lamò m ap kanpe nan tèt pye manman m. Chak jou m sipoze fè al wè l 2 fwa minimòm pa jou. E ti sè m nan k ap kouri dèyè m k ap di m non pa ale twò fwa, jis ale 2 fwa sèlman. Maten e swa. La m kite manman m l al benyen, m kite l, li manje tout bagay. Pa fout fre dwèt nan bounda m. Nou konnen ke m ap fout fre dwèt nan bounda nou. Nou fout konn sa manman m konn fè pou mwen, bann kolangyèt manman nou. E mwen k fout fè nou pa gen manman? E mwen k fout fè nou pa gen manman? E pa mwen k fout fè nou pa gen manman, bann kolangyèt manman nou. M ap vin fout, m ap vin veye bounda mwen. M ap fout onore manman m pandan l vivan, e fout lè l mouri an pou m fout onore l, bann chen, bann kolangyèt manman nou. Pa fè m kaka konsa. Fout ekra fè m sou paj mwen kounya pou n ap fout vin ap rele agoch adwat, ap rele fanmi, ap rele si vin poze kesyon. Oh, e kounya nou wè poukisa Midlène t ap poste manman l lan. Pase dis, pase dat, Midlène sot di tèl bagay nan live. Ann gen koko nou santi nou pa gen pou n zòn isi pou n bay bout anba nou. Oh oh, bann koko aransò. Al fout bounda nou vinèg. Mwen lè m pran sant koko m mwen menm. Se e nan vinèg wi m met koko m tranpe. M fout rale zon isi a sitwon a vinèg, m met koko m tranpe, bann kolangyèt manman nou. Kiyès k ap pran nèg de langyèt mwen la li menm nan k ap twòp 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 la. Ou konprann sa m vle di w la? Nou la n ap fout anmède langyèt mwen. Nou fout la, nou fout la, n ap veye langyèt mwen. Sa n fout bezwen mwen? Lè m fout grangou, m konn vin mande nou? M konn fout vin mande nou? Nou fout konn sa manman m fè pou mwen? Nou fout konn ki sakrifis manman m te fè pou mwen? Manman m se yon vye malerèz ki te fout mete m nan lekòl prive wi. Nou konn fout ki sakrifis li te fè mwen e m pa fout bezwen konn kisa l te fè non pou l te fout mete m nan lekòl prive yo. E fout frè mwen menm ki fout fè manman nou pa t konn al fè bouzen pou l te met pou l te okipe nou jan manman m te konn okipe m nan. Nou pa fout wè foto mwen a manman m lè m te piti. Nou fout konn ki sakrifis manman m ka fè pou mwen. Manman m fout sakrifye vi l pou mwen bann kolangyèt manman nou. Manman m fout kite lekòl pou l te fout al fout fè de djòb pou l te okipe m. Pa fè m kaka konsa. Pa fout fè m malpwòpte konsa. M ap fout onore manman m nou fout enpoze m onore manman m gad on kaka. M ap manje nou fout egri. Tout sa m ap fè m ap egri. M ap konyen nou fout egri. Tout bagay m ap fè nou fout egri. Gad on salopri. Mwen fout fè koko nou santi bann kolangyèt manman nou. Oh oh. E fout de fout derespektan monchè. Ou fout poste foto manman w, ou poste foto manman w fò w gon esplikasyon. Gade de kaka. M fout gen manman mwen avè w. M gen manman pou mwen avèk on sèl moun. Li pa ka di m pa fout poste foto manman m. Manman m fout griyen koko l, li fout fè de pitit. Li pa ka fout di m konsa ke menm lòt lan pa ka di m konsa ke pa fout poste manman m. Pe m t ap antre nan bò manman pa l lan. Pa fè m kaka konsa. M fout poste manman m, pa fout fè m malpwòpte konsa. M fout poste manman m pou n ap vin pèmèt nou avè m. E m ap kite live sa la pou nou bann kolangyèt manman nou moun Montréal sa yo. Bann soumoun. Met grenn nan bounda nou. Fò di m ki sòti. Non pou de vrè m enève men. Depi m maten m Magomè w ap touye m. Depi m maten m bò kote w la. C'est que l'autre m'avait appelé pendant que j'étais chez toi, quand je fais Se mwen j'étais énervée, je fais Men mwen sa m ta di lòt lan li menm nan k ap vin rele m, k ap vin fè m esplikasyon an. Men m rayi men, m fout granmoun m gen paj mwen kounya pou moun ap fout vin anmerde mwen. Ou pa ka poste anyen, fò w ap vin rele lòt X pèsòn. Met grenn nan bounda nou, Chemen Gaston. Wi, mezanmi, magomè, tanpri souple, w ap touye m. Ey, met grenn nan bounda nou, vin monte sou paj mwen. Lè nou, lè w wè m fè yon bagay ki pa regade nou, ki ke nou soumoun, epi sa enève nou. Se mete grenn nan koko nou wi. Met koko nan sou tèt koko nou, pi rele Midlèn Lubin. Pou mwen m ap antre, m ap pran fèy langyèt nou, m ap fè l tounen drapo devan palè. Tèlman m ap monte l, m ap desann li. Nou pa sanm konn nan kaka avè nou pa sanm pa konn sa nou voye langyèt mwen konsa m pa nan madivin mwen menm se bwa m konn pran. E menm lè m ap pran bwa m pa pran bwa Monreyal mwen menm. M pa konn depi kilè m te chita sou yon tèt bwa nan Monreyal. E bagay nou konnen m pa pran bwa nan Monreyal. Menm lè nou ta gason m pa ta ka pran bwa nou pase m pa konyen nèg Monreyal. M ka konte sou dwèt mwen depi ki ane m te chita sou yon tèt zozo nan Monreyal. Pa fè m kaka konsa. Konsa. Bann kolangiyèt manman nou, nou la n ap veye tou langiyèt mwen. Wa di tou langyèt mwen, e tou langyèt mwen ki pi santi chawony pou nou veye. E tou langyèt mwen ki pi gen santi a friba. Nou tout ap veye langiyèt mwen, bann pou ki rezon? Men m di nou sa deja, lè w wè langiyèt mwen, lè w wè langyèt mwen, m pran sant li, li santi chawony, mwen m konn sa pou m fè. M rale tibon, m rale pwa kongo, m rale maskreti. Ou konprann sa m vle di nou an? M rale tandot tiwa ki gen fèy ladan yo. Epi sa m fè, wi, m fè yon konsonmen pou m bay koko m vapè, pou m retire kras anndan m. M pa al anmède bounda moun, m pa al veye bounda paj moun. E menm lè yon moun ta poste x choz malpwòpte l li poste, sa pa fout gade m. Pase Facebook nan pou li, li pase fistrasyon l jan l vle, li pase kè kontan l jan l vle, li pase grangou l jan l vle. Pa m pa bay moun dwa veye langyèt mwen. E ou gad sa Facebook la, yo mande w pou pwòp nimewo telefòn ou, oubyen yo mande w pwòp imèl ou. E chak moun gen modpas yo. Ou konprann? Chak moun gen modpas yo. Konsa, a vòlè m te gen nèg, m te toujou di fò m gen Facebook ou, ou pa ban mwen tan mye, ou ban mwen tan mye. M pa veye bounda moun sou Facebook. Mwen menm sèl okipasyon m se tou langyèt nèg mwen sèlman m veye, tou bounda nèg mwen m veye. Men e sèl li ki okipasyon m. Pa vre moun ap vin veye langyèt mwen paske kòk wè nèg mwen la li pa veye langyèt mwen kote l ye la. Li pa konn sa m ap regle sou Facebook lan. Li pa konn on mèd de mwen sa m ap regle sou Facebook lan. Si nou menm kòm djòl santi, djòl kaka, djòl karang, pa rele Steven pou di Steven men Midlène ap di kaka la Midlène, Steven p ap janm konnen. Men Steven deja se pa yon moun ki renmen Facebook. W ap wè li efase tout foto. Li di w li pa fout nan bagay Facebook, li pa nan dis, li pa dat Facebook. Li pa monte Facebook. Alò m pa fout vle moun vin siveye langyèt mwen. Pa fout siveye langyèt mwen. E m di nou sa, lè w wè langyèt mwen santi konsa, mwen menm se vapè m bay langyèt mwen. M pa bay moun dwa siveye langyèt mwen pase lè langyèt mwen santi m konn kisa pou m ba li. Lè m pran sant langyèt mwen santi chawony m konn kisa pou m ba li. Pa fè m kaka konsa. Nou fout la nan siveye langyèt moun tout bagay. Tout sa moun fè sou yon paj nou fout egri gad yon kaka. Ebyen kalanbè ki te vin jwenn mwen sou Facebook. Depi fout 2003 m sou Facebook. Nou fout te fout vin jwenn mwen sou Facebook la epi nou fout ap pran nan de langyèt mwen konsa. Gade de saltenbak. Demen maten w ap bay minit pou moun Ayiti? Non, pou de vrè, m pa nan kaka sa yo. Pa fè m malpwòpte sa yo. Non, nou soumoun twòp. Nou soumoun twòp. M p ap pran nan men nou. Pa fè m kaka konsa. Pa fè m kaka konsa. M ale bwè ti kè nan zòn mwen an la. Polisye yo pa nan tan. Sa kouvè fyèl ou. Polisye bò isi yo se dandi. M pa ka li kòmantè yo twòp. Non, pou de vrè. Non, pitit ma. Ah, Nathalie. Enpe salopri. Yè, premyèman m pa t fè live pou m te anonse ke whatever de manman m. M t ap fè yon live pou m te lave yon bounda yon lòt kokorat li menm. Yon lòt koko santi nan Montréal lan la. Yon lòt koko vap vap. Ki te li menm menm se koko McDonald li ye, koko 5 dola li ye. Ki te ekri, ki te. A fout ou atè ou menm pou ale lakay ou ka fè wout la a pye. Yon lòt koko McDonald ki te ekri sou paj li, oh, si l ta gen 200 konbyen, 250 dola, l pa t ap janm ka manje, al achte plato fridmè. Pase koko santi ki fè w pa t ap janm ka achte plato fridmè. Koko santi, koko rat. M pral montre nou yon plato fridmè e m pral montre nou yon lòt ankò. M gen 2 plato fridmè pou jodi an. Pase koko santi ou pa konn gout djòl ou. Pandan m monte Facebook lan, m ap di sa kaka. Epi par hasard nou vin, m pa konn sa k vin pase, yon moun vin rele m vin mande m nouvèl manman m ki te okouran, epi menm kontan tou, m fremi. Pase m t ap rele l depi a 7 è di swa, m pa t jwenn manman m, epi menm kontan tou m vin fremi. M vin fè yon vizyon, m vin fremi, epi menm kontan tou m vin, m di l sa k gen m pa ka di l lan, gad yon kaka. Lè fout sa bon, si manman m te fout gade nan lotri, m pa t ap fout di nou? Hein? Si manman m te fout ganye nan lotri, nou pa t ap fout konnen? M t ap fout di nou m kite leta, m kite kay ravèt lan. Ebyen kounya si lè sa pa bon fò m ka fout di l tou, gad yon kalanbè, oh oh, gad yon saltenbak. Si l te fout ganye nan lotri la. Nou menm ankò, menm lè m pa ta di nou, ta di woy, zo machwè sa sanble a manman Midlèn. Bon m al gade sou paj Midlèn nan, bann kolangyèt manman nou. Sa se sa nou ta pral fè. Sa nou ta pral verifye tout langyèt Facebook mwen. Pou nou fout al gade. Pou nou fout al gade zo machwè an. Pou nou di, oh, sa se zo machwè manman Midlèn. Granmoun sa, se gwo ma, oh, Midlèn tou kite kòb leta. E sa nou ta pral di wi, bann kolangyèt manman nou. Alò si sa pa byen tou, fò m ka fout di sa pa byen, gad yon kaka, m pa nan ipokrit a tèt mwen, m pa nan ipokrit a moun. Kounye a menm, m poko menm fin fè ti tèt live lan menm, telefòn lòt malerèz lan menm tonbe sonnen. Telefòn lòt malere an menm tonbe sonnen, se rele lòt moun. Men e pa moun yo ki te monte Facebook vin radote, se mwen ki te vin radote. Ban m bloke w menm. M pran pou m pran ti kè sa pou m bloke w. Pou langyèt manman w. Tresi, Tresi, Tresi bèl. Boul langyèt manman w. Koko santi, koko vè, koko larim. Sa w fout vin fè anba live lan? Pa fout vin gade manman w, manman chyèn, kolangyèt manman w. Chawony santi, trip vide, koko afriba, koko simityè. Boul langyèt manman w. Simityè, oh mon Dieu. Chawony. Al manje kaka. E kaka w konn abitye manje si w ka vin sou paj sa. Manman chyèn, kolangyèt manman w. Kiyès li ye la cheri? Kiyès li ye la? Kiyès ki mèt afè? Mwen menm m di nou sa m pa nan kaka avè nou sou paj mwen an. Babara, ou te la dat m pa wè w. M pa nan kaka avè nou sou paj mwen an. M pa nan kaka avè nou sou paj mwen an. Pa fout vin sou paj mwen vin fè lalwa. Boul langyèt manman w. Lè nou pa fout renmen moun, pa fout vin admire manman nou. Bann chawony. E pa kaka m ap kaka la. Paske se kaka nou konn manje. Nou pa ka sou moun konsa. Moun ap pale, y ap pale de fistrasyon, w ap vin fè radòt. Si ke chawony, e ou k chawony kolangyèt manman w. Manjèt kaka. Men se ou k konn manje kaka. Se ou k konn manje kaka pou w ka vin la. Si w pa renmen yon moun, ou pa fout vin admire zo machwè moun nan. Menm mwen di nou sa deja. Lè w pa renmen yon moun, ou pa fout vin admire l. W ap fou pou mwen. Lè w pa renmen yon moun, ou pa vin admire moun nan. Lè w pa renmen yon moun, ou fèmen dyòl ou, pa fout vin admire moun nan. Menm mwen di nou sa deja. M ap bouke fre pye m nan langyèt manman nou. Paske m ap toujou pran langyèt manman nou, m fè l tounen drapo, m fè l tounen twal sal, twal mouye anndan lakay mwen. Ba yo lo talè makomè. Ban m bloke w menm. Pou langyèt manman w ap vin mande poukisa tout betiz sa yo la. M te fout rele w pou langyèt manman w. E pa masisi w konn fè, al fout fè masisi, chawony. E tou bounda w konn bay fouye. Al fout bay fouye tou bounda w koul ji m pa konnen kòman w rele an. Al fout fè masisi, e masisi w konn fè. M te rele w la, m fout konnen w gen gyèt manman w. M fout konnen w chawony santi masisi sal. M fout konnen w. Èske se lè w bay fouye tou bounda w m konn fout la? E mwen k konn fout kapòt la, gyèt manman w. Pa fout vin sou paj mwen. Bann chawony. Paulina, m pa fout mande w renmen, m pa fout vin la, gyèt manman w. Parce que ça redevient seul, hein? A te tante mwen. Ou tèlman t ap jwe, ou bliye. Mwen renmen sa l marye. Lè m fin souse tout dlo a, epi ret glas la. Depi maten w t ap veye m. Non pou de vrè, m pa nan kaka. Met grenn nan bounda nou lè w wè m fè yon malpwòpte sou Facebook lan, pa rele X pèsòn, rele Midlène Lubin. Paske aprè Mòpyon, mwen se chèf pwèl nan bounda m. Aprè Karang, mwen se chèf pwèl nan langyèt santi m nan. Aprè zony a sitwon a vinèg, se mwen k kòmande tou langyèt mwen. Ok? Alò pa fout anmerde langyèt mwen. M pa gen chèf. Justin Trudeau pa di m eyap, e l pa ka di m eyap, e li k ap ban chèk ban mwen, l pa ka di m eyap. M pa bezwen do pou vye lego. Vye lego k pa ban w dola nan moman an la. M pa fout vle wè kaka sa ki met mouri. Li pa ba w lajan, men li voye akansèl ba ou. Kolangyèt manman lego avèk akansèl lego a. Ke lego pran akansèl l fè nan tou langyèt manman ni. E fout akansèl m pral manje. Fout mè pa fout koute akansèl non. M pa ka rive nan, m pa ka, plato fout mè sa m pa ka annik pa m lonje yon akansèl bay non. E lajan pou m bay wi. Bon langyèt manman lego monchè. Lego fout chita la pa fout bay moun lajan chak jou. Wè m pa wè l kounya, m pa fout bloke paj li an. A chak jou ap fout vin radote nan langyèt moun. Menm yon dola l pa bay non, men l ta fè je l chèch, lego sanwont twòp. Lego pa bay moun anyen. Wi, li bay doktè yo 2500 dola pa jou. M pa malad? Ki mele bounda m a doktè yo? Non, li bay doktè yo 2500 dola. Wi. M pa malad? M bloke kalanbè an. Ban m bloke w Edet. Boul langyèt manman w. Edet koko santi. Edet koko vè. Koko rat, rat santi, rat mouri. Al fout lave bounda w. Bounda w santi. Al lave bounda w. Gwo jodi samdi an la. Odette koko vè, koko, koko ravin, koko ti tanyen. Banm bloke Kevin. Kevin masisi. Kevin! Sispann fè pedofil sou pitit vwazen an. Sispann bay pitit vwazen an dwèt Kevin. Kevin repoze pitit vwazen an viv. Repoze pitit vwazen an viv Kevin. Kevin sispann fè masisi a pitit vwazen an Kevin. GPS la map touche. Wi, wi. Moun isi yo ap di wi, wi, kontinye a touche GPS. Allez-y, madame. Talè m pral bloke l, enkyete w. Sa k pi rèd, se ke ou wè gwo kamyon blan sa? Gon polisye ki nan gwo kamyon blan sa yo. Lè w panse se yon moun nòmal, lè w gade. Ban m pake. Lapolis pa ka vin di m pa touche telefòn mwen. Bon, ban m pake m ka bloke de kèk kaka nan. M konnen linèt mwen filme, li enève m. Ban m bloke sa. M ba yo wè manman la. Lucienne. Kot Lucienne koko santi? Ban m bloke w koko santi, koko vè. Bann chawony. Bann manjèt, manjèt kaka. Depi wè nou grangou, se sou paj lan. Nou dwe panse gen pil kaka pou nou manje la. Se sou paj lan pou nou vin ranse. Depi wè nou grangou. Men m di nou sa pa gen kaka sou paj mwen la. Se pa sou paj mwen an. Bann chawony. Sébastien, konn fè masisin yo, timoun nan katye yo. M bloko menm, ou dwe panse kòm ou konn konyen manman w. Marc Junior, kòm ou konn konyen manman w, ou dwe panse manman w ki la. E pa manman w konn abitye ap konyen. Ou konnen avantaj, ou konnen l pa yon avantaj lè w filme vit la ou pa ka wè telefòn nan byen. Byen. Konsa on kout pa pi on tèks pa an menm tan. Non, m pa ka li kòmantè yo avèk vit lan ki vin gri an. E l konn poukisa yo gade mwen la, m pa konnen non. Men m ap plen bounda yo. Bann chyen, bann sanwont yo, bann manjèt latrin yo. Bann sa yo gen yo fout vin gade m mwen menm. Ay bouch. Talè, li pa fè m pase gere non. M vin bare pa dèyè lakay ou. Ouais, mais là, je te donne du chemin que t'as pas besoin d'aller faire tout. Ou wè sa l fè m. Fè m fè pil ti zigzag, m di ou gade yon tenten. C'est ça, tu vas tout droit. Wè sa madanm nan ap fè la. Ale, ale, m al rantre lakay la, m pral chèche pa m lan tou, m pral kòmanse rate gazon an. Mwen menm, kay mwen p ap gen gazon cheri. Eh, hell no. Non, c'est juste pour faire pousser le gazon. Je veux pas de gazon. Moi non plus, je veux pas. Mais èske m ka kite kay la sanble on, tu sais? Bagay tèt anba konsa. Eh, eh, stop. Oh, ba wè. Bay li an chinwa. Bay li an chinwa. Là, je tourne ici. Ouais. Tu vois, c'est plus simple. Ouais. Nou vin fè pati tout. Non, li fè m fè tout nan wout la, m te gade de kaka, men bagay la ap fè m vizite la. Non, men m ap bouke mete pou yo. M ap bouke mete pou yo. Dayè m gras a Dye, kankou matant mwen te di yo yè, m pa t vini sou Facebook la avèk on rad men, m pa t vini sou Facebook la, m te vini tou Facebook a tout on gwo tou nan bounda m. Lè m monte Facebook, m potko gen pitit. Nou vin jwenn mwen, m fè, m griyen koko, m fè plizyè pitit sou Facebook lan la. Sa vle di ke, bloke Maxi. Kot Maxi sa li menm? Ban m bloke w menm. Ou yo bay m pou manje, m ap manje wi. M wè yon koko McDonald di konsa. On koko McDonald di yè konsa. Ke li pa p gen 250 dola. Nan lon. Ok. Li p ap gen 200 dola pou l mete nan plat manje. Koko McDonald. W ap pran jwèt bebe a dèyè? Ya. Kòman l ouvè pòt la? Ban m bloke ou menm. Bloke Johnny, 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 Johnny. M gentan bloke kalanbè sa lontan. M gentan bloke lontan. M gentan, menm ba, hen, timoun. Ou wè tout moun ap di m bloke w la, m gentan bloke tout deja. M pa ka ri tande Lovely. Lovely Ferdinand, m pa ka ri tande. M gentan bloke djòl santi k rele Sébastien an lontan. Djòl karang sa m gentan bloke l lontan. anndan. Ban m bloke sa li menm. Non, m pa men, wè m fè, m gen paske m fè linèt mwen gri. M fè l bon. Tu dors pas? Kote l prale pou sa w abiye l la? On va sortir dehors. Li pral pran lè. Pran lè, pran lè. Ay, mon amour. Oh. M gentan bloke l cheri, m gentan bloke Wenson nan lontan. Tu dis merci, Tati Mimi. Tu dis merci, Coco. Tu dis merci. M gentan bloke li lontan. Lontan, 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 lontan. Non, se pa konplike. Men mwen di nou sa deja, pa veye paj mwen. Pa veye paj mwen. Ok? M pa bezwen nou veye paj mwen. Pa veye paj mwen. Nou veye paj mwen. M pa mande nou veye paj mwen. Why n ap veye paj mwen? Why nou kole la n ap veye paj mwen? Poukisa n ap veye paj mwen? M bloke l cheri. Boo, ban m pran mon téléphone dans l'auto, s'il te plaît. Pa veye paj mwen. Pa veye bounda m. M pa ba nou veye bounda m. Why n ap veye bounda m? Il y a pas une autre tuque. Il faut une autre tuque. Mamie, il y avait pas une tuque? Timoun, m gentan bloke l lontan. M gentan bloke lontan, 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 lontan. Ruth, èske w ap sispann konyen avèk vwazen an? Nou toujou gen foli vin preche la legliz. Ou bouzen kankou w pa gen parèy. Ou enpoze mari moun viv. Epi kounye a w monte ti tèt paj mwen an la w ap vin preche. Èske w ap sispann konyen a vwazen an? W ap sispann konyen avèk moun legliz yo? W ap sispann konyen avèk pastè an? Hein? Èske w ap sispann konyen avèk pastè an? Èske w ap sispann konyen avèk pastè an? W ap vin preche, dedede, paske bouzen kankou pa gen parèy. W ap mache a bib nan men w epi paske w ap mache konyen a tout moun, tout mizisyen anndan legliz lan. Avan nou vin preche moun, kòmanse chanje vi pa nou avan. Ou pa ka pa bon epi w ap vin kenbe bib ou, w ap vin preche sou ti tèt paj mwen an la. Bondye renmen m jan m ye an. Bondye renmen m jan m ye an. Pa vin preche langyèt mwen la. Bondye konnen m se yon langyèt, se li k kreye m konsa pou m ka kreke nou. Sispann plumen avèk moun legliz yo, lè w fin sispann plumen a vwazen an, a manman mari w, a tout, w ap, ou tout bèt, epi w gen foli vin preche m la. Men fè li m ap plen bounda l, m pa bezwen konn si l moun legliz, ke l kenbe bagay li an pou lè l sou chè legliz lan. E pa sou ti tèt paj mwen la, li pa wè m mete yon anons m se legliz. Non, nou sou moun twòp ap vin preche. Preche kisa? M te fout di w m te bezwen labib. Ou pa fout konn li. Te fout manman m yo te fout mete m lekòl. Sou moun. Nou sou moun twòp. Ii. Men pou sa nou rayi m nan. Men li tonton. Men m pa rayi w non, m pa rayi w non. Pa bliye voye plat mwen pou mwen, m pa rayi w. Men pou sa nou rayi m nan. Nan boul figi nou m toujou ap byen manje. Ke kè m sere, ke kè m pa kontan. Se toujou le menm amour. E m di manman sa, le jou l ta mouri cheri pou l ban m fòs pou m manje. He, he ban mwen. Mwen menm le jou m ta, e sèl sa m mande manman m. Le jou w ta mouri ban m fòs pou m manje. Paske pou fò m manje pou m gen fòs pou m rele. ban m fòs pou m manje. Paske pa fè m pa ka manje. Pou m manje, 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 manje. Fò m manje. Mimi, le jou w pa manje, sa vle di fò m kouri lopital la. Wi. Sa vle di w gwo malad. Depi w wè m pa manje, men pou sa nou rayi m nan. Oh wi Missy chérie, m ap kreke w. Men pou sa nou rayi m nan. Koko McDonald ki te ekri konsa ke oh li p ap gen 200 dola pou l al achte fruits de mer an. Koko McDonald, ou se jan de bouzen lè yon vagabon fin krache nan bounda w, vagabon ba w 5 dola pou al achte yon 2 grenn bannann patat, epi avèk yon pake aransò. Pase koko se aransò, koko vo. Pase nan tan di sa, si w ap travay di, ou sipoze manje konvenableman chak jou. Paske ou pa konn kilè w ap mouri, ou pa konn kilè w p ap mouri. Sa se La Référence, les amours. Rele pou nou pran kòmand nou, sa se restoran La Référence. Aransò pa vann 5 dola ankò, non? Aransò pa 5 dola ankò. Li monte, li monte. Eben, koko l fè pwogrè alò. Tu veux quoi? Une grosse cuillère? Une fourchette. Non, une fourchette. Ou konprann? Men ni, Koko Aransò ki te ekri konsa ke, oh, li p ap gen kòb pou l, li pa t ap janm ka fè moun Facebook plezi an. Men ni, Koko Aransò. Ou konprann? Koko aransò ye, koko se koko McDonald. Lè yon vagabon fin sakaje langyèt ou, se nan McDonald li ba w 5 dola pou l achte yon triyo ba ou. Ou konprann? Bann koko santi, nou pa konn lave dwèt nou, nou pa konn kòman pou n lave tou bounda nou, nou pa konn kòman pou n lave retire kras anndan nou. Ou konprann? E nòmal, ou p ap konn bout djòl ou pou konnen pou manje oma, ou konprann? Epi e pa sa tou non, gen anpil nan nou ki gen san restavèk. Nou gen san restavèk lan nan nou. Ou konprann? Anpil nan nou gen san restavèk lan, se pou sa. Lè w gen san restavèk lan, se nòmal pou w panse konsa, paske w ap toujou vle pou w devan fou, ou p ap konn sa k rele pou w fè tèt ou plezi, pou w chita, pou w ap byen manje, bann koko aransò, bann koko aransèl. Bann koko aransèl. Ou ekri m Fabienne chérie. Sou kisa w ekri m? Sou email lan m mete sou paj lan? Al ekri m kounya pou m ka wè. Mezanmi tèlman gen moun k ap ekri m mezanmi m poko ganye nan lotri non mezanmi. M dwe 7 moun deja. Yè fò m jwenn 15 moun ki ekri m ankò. E m pa ka wè mwen menm ki pral voye 20 dola ba yon moun. Se pwoblèm nan sa. Gen anpil moun ki ekri m, m gen 7 moun deja sou lis mwen, e m pa wè mwen menm ki pral voye 20 dola fè yon moun kado. M twouve ke se ranse a figi moun nan. Sa vle di ke gen moun la ki ap oblije tann mwen, paske fò m fin jere 7 moun mwen yo avan, 7 premye baz mwen yo avan, gen Chili, gen Sendomeng, gen Brezil, gen Ayiti. Fò m fin jere 7 moun mwen yo semèn pwochèn epi aprè pou m ka jere nou. Paske 7 moun sa yo te deja la. Nou pa konn gou bèk yo Wisland. W ap pran bagay Suzy. Ou ekri m sou paj lan Treven, m pral li li. M pa t gen tan, depi maten m a manman m. Ok? Sa vle di ke nou fèk kòmanse rayi m. Gen toujou wi. Gon lòt plato k ap vini talè wi. Tann mwen. Gon lòt plato, nan inèdtan m ap ban nou yon lòt plato. Ok? Sa vle di ti live sa m pral kite l la. M pa monte imèl mwen Rose. M p ap ba w manti, jodi a m pa monte imèl. M ap kite ti live sa la pou mesaj lan ka rive sou epav koko santi nan Monreyal yo, k ap veye langiyèt mwen an. Sa vle di ke m prale. Ou konnen Faby, n ap pran bagay yo yon jou alafwa. Yon jou alafwa n ap pran bagay yo Rebecca. Va appeler, va appeler à la référence, tu vas voir. Ça peut coûter 150, ça peut coûter 200, ça peut coûter 300. Il dépend que qu'est-ce que tu veux. L'essentiel quand t'appelles, ban m ba nou yon truc. Ban m ba nou yon truc ke nou pa gen lakay nou. On manje gen dwa vann 300 dola. Ok, egzanp, m te gen yon plato m te mete ki te 300 dola. Plato an te gen homard, plato an te gen krevèt, li te gen kalma, li te gen langoustin, li te gen anpil, anpil fruits de mer. Mare lo talè Fabiola. Imagine toi donc sou Messenger, bon si m li mesaj la sou Messenger m pap ka rele w menm. Facebook bloke m la jiska 8 me. Jiska 8 me, m pa ka ekri, m pa ka like, m pa ka pataje, m pa ka fè anyen, m pa ka live sou paj pèsonèl mwen. Anyen m pa ka fè ki gen rapò a paj pèsonèl mwen. Pou m monte sou paj sa, se sou paj Steven nan m monte pou m monte sou paj sa. Sa vle di ke m lage yon plato ki vann 300 dola. Ok? La sa w ap fè ou menm, ou menm egzanp ou posede 150 dola. W ap rele Mirlande, w ap rele Panye Lakay, kote ki fè w plezi an. W ap di, you know what, Midlène lage yon pla manje la, li di m se 300 dola. Mwen menm, mwen gen 150. Kisa m ap jwenn pou 150 mwen an? Se fasil. La, si lefwa w ap di, li gen dwa di w konsa, ki egzijans ou, kisa w anvi manje nan fruits de mer lan? W ap di, wè, egzijans lan, m vle oma ladan l. Kounye a, vi ke w di ou vle oma, sa w ap fè, li menm, l ap voye pla a pou ou, se li ki konnen kisa l ap ajoute. Li gen dwa pa met lanbi pou 150 dola, li p ap met pwason pou 150 dola, men w ap jwenn oma, w ap jwenn krevèt, w ap jwenn akonpayman. Konsa tou, ou gen dwa di ou vle jis plato an, ou pa vle fritay, ou pa vle salad, ou pa vle diri, ou vle jis plato fruits de mer lan pou kòb ou an. A di ke lè n ap poze, lè n ap kòmande, poze kesyon, mete nou alèz. Bon, m p ap rele sa negosye non, li plis parèt kankou ou plis konn sa w vle. Ou konprann? Ou plis konn sa w vle. Egzanp, ou bezwen yon pla, ou di li, di w konsa ke pla fruits de mer lan kòmanse apati de 150 dola. W ap di, eben oke, pou 150 dola m nan, m pa vle diri, m pa vle fritay, m pa vle salad, m jis vle pla. Pla plis founi, l ap gen plis krevèt, l ap gen plis bagay paske ou pa vle diri, ou pa vle anyen. Se trè fasil. Ou wè m gen 3 restoran sou paj mwen an, se trè fasil a negosye. Il suffit que ou esprime w, ou esprime w, epi w ap wè ke tout bagay ap ale byen. M pran tankou egzanp, plato ki gen 300 dola, li gen pwason griye ladan l, yon pwason frit, yon pwason woz. Li gen kalma, li gen krevèt, li gen langoustin. Kankou sa pa gen tout bagay sa yo. E pa de bagay li pa gen pou 300 dola. Men ou menm, ou gen 150 dola, w ap di, Mimi, mwen gen 150 dola, w ap di Linda, si w se nan panye lakay ou, panye lakay ou prale, w ap di Linda, m gen 150 dola wi, Midlène di m plato yo se 300 dola, m gen 150 dola. Èske w ka fè m yon bagay pou 150 dola? Lè konsa, ou pa pran diri, ou gen diri lakay ou. Why w ap pran diri? Ou pa bezwen diri, ou gen diri lakay ou. Sou Instagram, ok. Ou gen diri lakay ou. Ou pa bezwen manje diri. Chak jou w ap manje diri. Why w ap prale nan yon restoran w pral manje diri? Ou pa ka prale nan restoran w ap manje griyo. Ou ka fè griyo lakay ou. Kiyès ki pa konn fè griyo? Tout moun konn fucking bouyi griyo. Kiyès ki pa konn fè poul? Tout moun konn fucking bouyi poul. Si w ap prale, w ap prale pou kabrit, w ap prale pou bagay ou konnen ke w pa kwit souvan. Ou konprann? Alò se senp kòm bonjou. Poli cheri, sa va Poli? W ap vin manje avè m cheri? Poli, w ap vin pran bagay avè m? Dat ou pa manje ti marinad, hein? Ti akra. W ap vin pran bagay Poli? Sa e ti patat dous. Patat la pa dous. Ou konprann sa m vle di w lan? Se senp kòm bonjou, ou pa bezwen egri paske w tande Midlène ap manje yon pla manje pou 300 dola. Ou menm ou gen 150 lan, w ap rele, w ap negosye. E menm jan tou, ou gen 100 dola, w ap di Mimi, m gen 100 dola. M vle yon ti pla ki gen oma ladan l. L ap di w, a, ou p ap jwenn dis non, ou p ap jwenn dat non. W ap negosye. Depi w pale w ap jwenn. Se lè w pa pale ou la w ap vin ekri sou paj ou, o, si w ta gen 250 dola. Bay kokorat, ou vin pwouve ke bout an bò, se bout an bò McDonald ou manje. Ou vin pwouve ke se sandwich 2 dola koko vo. Ou vin pwouve ke koko vo on cheeseburger. On vagabon ap fin plimen w la. M pa ka ri Poli. On vagabon ap fin plimen w la, l ap vin plimen w pou on cheeseburger. Pou on sandwich 1 dola 80. Yes! Li p ap menm ba w kat kwokèt akonpanye l. Pa gen pwoblèm, Fabienne. Ou konprann sa m vle di w lan? Eben, se sa, Suzy. Ou rele, w ap di, you know what, ou gen 100 dola, ou gen 10. Gen pla, bon m di nou. Gen ke homard tout sèl. Gen ke homard, si nou gade meni an, gen ke homard tout sèl, ke homard lan, y ap mete ti akonpayman, ti krevèt pou nou parèy. Gen ke homard lan, ou p ap jwenn, ou p ap gen pens homard yo, ou p ap gen gwo dan homard yo. Wi, pawòl kokorat Poli. Men pa kont, ou di konsa ke ou bezwen gen pla homard lan, m kwè li 60 dola. Li vini a diri, li vini akonpayman. Gen pla krevèt lan ki 20 dola. Gen pla langoustin nan ki 20 dola. Gen pla lanbi an ki 30 dola. Ou pa oblije fè menm jan avè m. Ou pa menm jan avè m, ou pa gen menm pri avè m. Ou pa oblije fè menm jan avè m, ou pa gen menm mwayen avè m. Paske sa nou di, yon gran fanm, wi, yon fanm nan sou leta, epi l ap manje byen. Gade yon kaka, mesye. Ala fanm bat kò l, hein. Adje. Fanm nan sou kont leta, epi fanm nan chak jou l ap manje. Adje! M pa kwè pitit Trump manje byen pase m, non. Tonnè kraze m. M pa kwè Melanie, madan Trump, manje byen pase m. Ay, kraze m. Ay, McDonald la, ale, Melanie McDonald l ap manje chak jou, wi, Jezi. M gen prèv, wi. Paske Trump t ap bay manje ki lè sa? Se McDonald te bay moun yo, wi, pa ranse, non. Ha. Ko Melanie McDonald li vo, wi. Lè Trump t ap bay manje nan palè, m pa konn kote l t ap bay manje nan White House, White House, m pa konnen an. McDonald li te bay moun yo. Kalma lan cheri se sa ki kalma lan cheri, son fruit de mer, li trè bon. Li trè trè bon. Ok, se sa ki kalma lan. Li trè trè bon, se konkou m ta di w se pyèv. E wondèl pyèv lan, li trè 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 bon. Ok? On pla konsa, ou ka peye l ant 150, ant 120, 150, ou ka peye on pla konsa. Ok? On pla konsa, ou ka peye l ant 120, 150. Li gen lanbi ladan. Ok? Wè, sa se lanbi. Ou ka peye l ant 120, 150. Menm 200 li ka rive tou. Sa depan konbyen, ki sa w ap mande ladan. Ok? Se trè konplike. Se pa konplike, dizon. Lè yo pa byen manje konsa, hein, Geralda? Manje a kè sote. Sa vle di ke se sa, timoun, m prale, m pral manje, pi m prale, m pral bay manje an, pi m ale, pi pita m ap monte live, yes, pita m ap monte live, m ap monte live, m pral manje plus tard. Fruits de mer l ap ye ankò, yes, l ap fruits de mer, yes, l ap fruits de mer, yes, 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 l ap fruits de mer, li p ap lòt bagay, l ap homard, l ap krevèt, l ap, sèl diferans lan, sa se bouyi. M pa ka ri, Geralda. Sèl diferans lan, sa se bouyi l bouyi, lòt m pral manje an, li griye. Se yon lòt restoran l ap ye. Se yon lòt l ap restoran, paske m lage 3 restoran pou nou, m pral lage videyo manje m pral manje talè an pou nou, kot videyo an. Men nou konnen mwen menm m pa fè djòlè pou granmesi. Mwen menm se sèl bouzen sou Facebook lan cheri. M pa fè djòlè. Ou konprann? Pou sa m pa genyen. M pral montre nou manje m nan yo voye ban mwen. Yes. M pral montre nou manje m nan ke m pral manje pita. M pral montre nou manje m nan yo voye. Men manje m pral manje an. Ou konprann? Men manje an. Sa se manje m pral manje talè an. Yes. Kalma griye. Ou konprann? Ok. Sa vle di ke, sa vle di ke se sa ki e sa. Traven mwen reponn wi cheri, mwen di w ou mèt ekri m, m ap li mesaj lan nan jounen an, pa jodi a m pa t gen tan. Non, yo pa konn bagay konsa. Yo pa konn bagay konsa. Gon restoran la Poli, le jou ta vin Kanada, m ap mennen w ladan l. Li rele Table du Pêcheur. Se menm manje sa yo l fè. Pou manje yon pla konsa nan Table du Pêcheur, fò gen 200 dola. Nadou, ou wè manje an? Pou manje yon manje konsa nan Table du Pêcheur, fò gen 200 dola. Paske homard lan li apa. Ok, homard lan li apa. Homard lan, egzanp, li 80 dola. W ap pran krevèt, krevèt lan 35 dola. W ap pran kalma, kalma lan lòt 35 dola. E tout bagay yo apa. Tout bagay yo apa, alafen w vin manje pou 200 dola. Se yon restoran, lè m pral ladan l, m gen minimòm 300 dola nan koko m. 300 dola nan koko m pase m ap bay tip. Pase imajine w m pa kòmande manje yon sèl kou. Kote m chita a mwen menm, fò ke m ka, m kòmande an 3, 4 fwa. Pandan yo pot pla homard lan pou mwen, kounye a m di, bon, vous pouvez faire le crevette maintenant, s'il te plaît. Epi lè sa y al fè krevèt lan. M fin manje oma, m ap manje krevèt lan kounye a. Yo pa bon anpil krevèt, yo ba w apèn 8 gwo krevèt. Men gwo gwo krevèt yo. Apèn yo ba w 8 gwo krevèt, mayi bouyi, e pòmdetè ladan l. An mwen avè nou, mayi bouyi a pòmdetè, m kite l pou yo boure dèyè an. M pa manje l, e krevèt la ki enterese m. Lè konsa, lè m fin fè krevèt la, m di bon kounye a se pektonk. M renmen pektonk anpil. Pektonk e gwo bagay kankou eponj lan. Gwo bagay kankou eponj lan, se li m renmen. Sa vle di ke, lè konsa w kòmande yo, m pa kòmande yon sèl kou pou yo pa frèt, paske w p ap gentan manje tout. Se chak tan m prèske fin manje youn, m leve ti dwèt mwen, li konnen pou l al fè lòt kòmand lan. M leve ti dwèt mwen, sa vle di ke ou tèlman anmède moun nan, ou fè 2 zèdtan nan yon restoran, w ap anmède yon moun, ou sipoze bay moun nan yon minimòm 30, 50 dola tip. Sa e sa m ba li menm pou l met nan pòch li. Apre sa m ba l, m kite 20 dola sou tab lan pou yo mete nan kès lan. Paske restoran sa, tip ou bay lan, li pa pou moun ki sèvi w lan. Si gen 6 sèvez, yo pataje tout kòb lan, yo rasanble, epi dans la soirée yo divize l antre yo. E ke sa m, e jis sa m pa renmen sèlman ladan l. Paske mwen, lè m ale m fè ti masisi m nan, gwo masisi anndan m fè l travay anpil. M fè l travay anpil! Sa vle di ke m ap fè l fè 6 vwayaj sou tab mwen, sa vle di ke m toujou ba l bèl tip. Epi depi l wè m tou l kontan. Ou ta fou li wè m epi yon lòt moun al kòmande, al mete m chita, l ap fache anpil. Ah, li fè yon, gon lè, lane pase li fè yon moun, il y a 2 ans de ça, li fè yon moun yon malonèt. Mèt rive nan restoran la, yo di, non, on te touche pas toi. On te touche pas. M di, voyons, non, on te touche pas. Paske yo konnen se pou li m ye. Paske yo konnen pou li m ye. Pa gen pwoblèm Geralda, m ap tann ou. Antouka timoun m ale. Fè m fèb, moun ou bwè tout ti bagay mwen. Ooh, moun Facebook se yon pwoblèm. Depi w ap manje sou Facebook, y ap fè w pale. Antouka timoun fò m te di tout sa k te nan trèp mwen paske mwen m pa pral fè kowona touye m. Paske kowona li vini tout sans. Ou gen dwa gen kowona la, yon ti kòlò fè w mouri. A vle di ke mwen menm, fò m pale. Depi yon moun ou fè m yon bagay ki pa kontan, m ap fout pale, m ap fout monte Facebook la, m ap di kaka. Paske fò m pale. Ok, fò m pale. Lè sa m pa asepte moun w ap monte Facebook mwen, m pa rele w, m pa konnen w. Afè pou w ap monte Facebook mwen, pou w ap vin rele sè, pou w ap rele bòfrè, pou w ap rele dis, pou w ap rele dat, pou w ap vin fè esplikasyon an, pa fè m bagay konsa. Wi Poli. Pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa. Bagay tande sousou mwen mete djòl mwen. Pa fè m bagay konsa. Afè pou n ap vin rele moun, pou n ap vin poze kesyon. Pa fè m malpwòpte konsa. Nou gen pwoblèm, nou bezwen poze Midlène kesyon, men Midlène ki lage yon bagay, se Midlène ki di yon bagay, met grenn nan grenn nou, met koko nan koko nou, epi vin wè Midlène, vin poze Midlène kesyon. Midlène mwen wè w poste tèl bagay, ban m esplikasyon. Gon jan w vini m ap pèdi tan m reponn ou, m ap ba w esplikasyon, men gon jan w vini tou m ap pran fèy langyèt manman w, m ap fè l tounen drapo devan palè nasyonal. M ap monte l, m ap desann li, m ap layite l. Gade kouzin mwen k ap ri. An nou pa pale kreyòl, kon fè konprann. Ou konprann sa m vle di nou an? Sa vle di ke pa poze m kesyon. Non, plus tard. Oui, le vidéo que j'ai mis, oui. Oui, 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 oui. Wi. Video m sot montre an, wi, se Karibe. Exactement. Manje m pral manje plus tard lan, se Karibe. Men manje sa, se la référence. Ok? Manje sa, se la référence. Si w bezwen, w ap annik fè la référence Fondation sou Facebook, ça s'écrit Fondation Mirlande. W ap kòmande manje sa. Wi, pou la patrie, Nadou. W ap kòmande manje sa sou Fondation Mirlande, w ap kap kòmande manje sa. Men manje talè an, son manje talè an, son manje espesyal li ye, fò kòmande. Sorry, depi mardi, m kwè lendi, m ap lage flyers lan pou nou. M ap lage flyers lan pou nou. Alò sa pou fè, fò kòmande depi menm kote an, fò al sou paj Diana ou kòmande l. Depi w pa kòmande l menm kote an, depi w pa kòmande l menm kote an, ou pral sou paj sa, ok? Ou pral sou paj sa, w ap kòmande ou sinon w ap rele nan telefòn. Se pa konplike pou ka kòmande manje sa. W ap di Midlèn sot lage yon manje la. Midlèn di manje an vari ant 120, 150. Epi m siyen dèyè l. Ok? A di konsa tou gen dwa di w se 150 dola. 120 yo gen dwa di w konsa ke yo p ap ba w fritay. Yo p ap ba w salad. Men pou 150 lan, ba w. Èske li va Repentigny? Je sais pas. Tu peux faire Uber Eat, mwen kwè. Tu peux faire Uber Eat, l ap ka ba l chèche manje an pou l livre w li. Diana, wi, Diana livre à Repentigny. Diana livre Repentigny. Timoun m ale, nou fè m pale twòp. Sa m te gen pou m te di an m di l. M swete ke mesaj lan. Wi, Fondasyon Mirlande. Ou menm ki bezwen manje manje sa, w ap rele nan fon, w ap ekri nan Fondasyon Mirlande. Écris-le au complet pour moi, chérie. Je mets le, je dicte, Nadou, je dicte le numéro de téléphone, comme ça tu pourrais le faire pour moi. Wi, men m rele Mirlande. M pa bezwen Mirlande. Fondasyon Mirlande, c'est le 514 328 76 79. 514 328 76 79. 514 328 76 76 79. Tu l'as eu, Nadou? Sa vle di ke se sa ki e sa. W ap rele, w ap fè kòmand ou. Li pa twò ta, w ap kab jwenn manje an. Ok, li pa twò ta. Nou pa bezwen rayi m, se jis kite yon bil atè. Si lavi pa konplike. Mèsi cheri. Lavi an pa konplike. Nou pa bezwen ap konplike vi nou. N ap travay di. Si nou nou menm epav k ap fè, k ap travay nan lopital yo, n ap leve, n ap pran zo kòt lestomak nou, n ap leve vye malad k ap touse sou nou, k ap kaka nan men nou. Lè nou touche ti kòb lan, pa mete l anba tete nou. Se chita, ouvè de pye nou, epi baw! Kòmande manje n manje. Ke nou fout ka mouri. Nou pa, kiyès nou ye pou Bondye pa ka fout nou kowona a tou? Nou fout ka pran kowona a tou. Sa vle di ke ti kòb n ap touche an, se fè tèt nou plezi. Mezanmi, m ale tande, mezanmi, tout fanmi m nan prepoze, mezanmi, fanmi m ap tande bagay sa, y ap di, wè, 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 de kaka. Malpwòpte an, tout tan l ap manje kòb prepoze, l ap pale prepoze mal. Bon, m ale tande, moun pa fè m pèdi. Kounye a lè m mande fanmi m yon 100 pyas la pou yo pa di m konsa ke jwe tout tan m la se jwe m ap joure moun prepoze, alò yo p ap ban m 100 pyas la. M ale! M fout, ta fout fè m pèdi 100 dola m yo. M ale, bay!